Jodi a, m p ap salye moun non. Jodi a, m p ap salye moun. Chak jou m ap salye moun, m pa janm jwenn salitasyon pa m nan. M pa janm remèt mwen l. Nou dwe m anpil salitasyon. Sa k fè w wè m fè vòys sa jodi a? E paske konsènan Delòk la, jan Matisan Delòk la, enhen, m te vle bay kèk ti detay sou sa k pase a. Enhen, pèp la, hein. Bon, moun yo vini, m pa gen kay Matisan. Kilè m al Matisan pou m gentan konstwi tout kay sa yo Matisan? Lè m gade m wè chak jou nèg yo vini, y ap tire gaz, y ap tire bal, nèg yo ap kraze kay malere, malerèz yo. M wè l pa fè sans. Mwen menm m te deside bloke Matisan. Yeah. Pou m moutre yo ke lè y ap kraze kay la, ok, e pa anyen. E kay malere y ap kraze. Leta pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Si ou voye nèg yo vin regle yon bagay, e m pa kwè Leta ap janm voye nèg yo vin fè dezòd sa nan Matisan. Vin kraze kay malerèz yo. M pa kwè Leta ap lan nivo sa. Gad jan e, gad eta Fontamara. Gad eta Matisan. Gad eta Bisantnè. Tout pòtay Leyogàn rive Granri. Sa k fè Leta pa pran reskonsablite l, li fè wout la pito? La nan santrevil la, la pou wout la kraze konsa pou n pa pran reskonsablite n pou n fè l? Nou sipoze pran reskonsablite n pou n fè l, wi. Wi. Ayiti n plis kwè lan kraze, vini, vin kraze kay moun yo. Ebyen, sa k fè m te met pye m atè jodi a. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. Paske si n te dèyè m, e pa nan cha m t ap rete kraze kay. Kay nou kraze a, e pa ladan m ye. M anndan nèt. Dayè Leta n ye, e desann met pye atè, fè mennen operasyon met pye atè, woule atè, menm jan militè, m konn ap gad fim, m konn wè militè yo la, jan yo konn ap di bagay, e woule atè, apiye lan mi, epi parèt sou rezo, fè rezo pantan. Wè, men ke w vini w ap kraze kay malerèz yo, li pa fè sans. Bon, e palan de sa, m ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. M tande te fèt li. M tande yè, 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 kilè yè? M tande yè te fèt li. M ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. Ok. E nèg ki nan twazyèm yo, chèf ki nan twazyèm yo, tout chèf ki nan twazyèm yo. Si n pa met tèt ansanm pou n fè Leta pwòpte Matisan pou nou, rezoud pwoblèm Matisan an. E nou k ap wè l wi. Nou pa chèf vre non. Wè pou n pwouve m nou chèf, nou sipoze kanpe pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz. Wè, pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz, wout la fò l bagay, fò moun yo tounen lakay yo. Dayè nou te met moun yo deyò. E nou te met moun yo deyò, sa k pou fèt la dwe fèt pou moun yo tounen lakay yo. Pou moun yo tounen lakay yo. Konnen mwen menm lè m ap pale, kijan m pale mwen menm? Wè, kijan m pale. M pa pral kanpe la pou m al di aba Ariel, viv Ariel. Paske mwen menm, m pa konsa. M pa jan de bandi, depi vè pike, depi vè pike m, m grangou, m ap di aba, m ap di viv. M pa konte, m pa konte pami nèg sa yo. M pa konte pami moun sa yo. M pa konte pami, m pa jounalis, m pa di m pa konte pami jounalis sa yo tou. Ok, jounalis yo. Monchè, nou lèd anpil. Nou lèd anpil. Kounye a, pou sa k ap fèt nan peyi a la, pou valè m kote m konnen nan peyi a la, k ap vòlè kamyon gaz, vòlè kamyon diri, nou pa janm pale sa nan radyo? Epi chak jou, Izo, Izo. Bon, imajine n byen. Gade, m tande gon kochon jodi a k di konsa, e, o Izo kidnape 150 moun. Zam ou a zam pa m nan, sa w panse k pi pwisan la? Bon, gad jan m lòk Matisan an. Ou wè jan m lòk li jodi a? Avèk ou menm ki di m m kidnape 150 moun nan. Di m kisa k fè plis tole? Paw la fè plis rit, wi. Paw la plis frape. Ou wè gen pi gwo zam ke mwen. Sèl sa m ta swete, lè m jwenn avè w, lè m deside jwenn avè w, lè zam pa m nan m ap itilize l. Zam paw la pou n toujou itilize l. Enhen. Pou n toujou itilize l. Mwen ap sere, ok, gen bagay nou konnen, gen enfòmasyon nou genyen menm, tout baz k ap fè zak lan peyi a. Men m pa pral kanpe la pou m di konsa, o bagay Ti Lapli pa zakè, Ti Lapli pa fè kidnapin, o Izo pa, non, m pa pral kanpe m al di sa la. Izo fè tèl bagay, wi m fè l. Ti Lapli fè tèl bagay, li kanpe l di l fè l. Jeneralman nou fè tèl bagay, li kanpe l fè l. Wa Bougòy kanpe l fè tèl bagay, li fè l. Nou pa konte pami bandi limena yo. M fè n konn sa. Nou pa vin, nou pa vin pou sa la. A Izo k ap pale la. M tou dirèk. M pa nan bagay ap vin kache men voye wòch, ap vin sesi sela. Enhen. E m gen pou m pale. M gen pou m pale. M gen pou m pale a lwa nan tèt nou, n ap tonbe lwa. Enhen. M pa konte pami nèg sa yo. Ou tande? A e mafya m ye, m gen zam nan men m, je m pa sipoze chèch. Mwen, m gen baz nan peyi a la, si n bezwen kamyon achte, nou mèt tcheke yo, n ap jwenn kamyon achte, kamyon gaz, kamyon diri, n ap jwenn achte. M gen baz nan peyi a la, nou tcheke. M pa sipoze repete mo sa non, paske bat bann pa konn grate. Mafya pa konn grate. Sa k fè m repete l, e paske pèp la gen dwa ap swiv yon seri de bagay, li gen dwa gen moun k ap pale, li gen dwa panse e moun yo ye tout bon, epi e po moun yo genyen. M pa vin pale pawòl je chèch la, bagay sa yo. Tout moun konnen ok Izo fè tèl bagay wi. Afè n ap vin pran pòz e pastè n ye a, pran pòz e bon moun nou ye a manti. A e pou moun ki pa konnen n. Pou moun ki pa konnen n. M wè polis mouri Matisan. Yon polis mouri Matisan ok pandan l vin fè operasyon, ok l viktim. Gad jan n pale de li. E sèl Izo k konn boule polis wi. Sèl Izo k konn al nan komisarya k ap boule polis. Antouka mwen menm lè w wè m tiye yon polis, e nan baz mwen atake m tande. Antouka m pa m pa m p ap di sa kòmsi pou m moutre m anfas lapolis non non. M pa m pa m pa anfas lapolis. Lapolis la pwoteje e sèvi. E lapolis k ap pwoteje sèvi m, ap pwoteje fanmi m, zanmi m, eskize. E m plen fanmi m ki polis. Ou wè m pa ka anfas lapolis. Wè, men polis ki vin fè dezòd yo. Paske bon polis la p ap vini nan Matisan pou l vin fè dezòd sa yo. Depi fake polis sa yo vini, yo vin bat kò yo nan Matisan, m di sa maladi yo gen an, men m gen piki a. M ap ba yo piki a, m retire maladi a. Wè, m pa anfas polis nasyonal. Antouka, mesye, m wont pou nou, mesye jounalis yo. M konnen demen si Dye vle la, nou pral ranse, nou pral ranse. Bon, mikwo nan men nou, nou gen gang nou. Nou pa gen gang nou k ap ban n sekirite, ki sot Dèlma, rive jiska Kanapevè, tout kote k ap ban n sekirite. An an. Mwen m pa gen moun k ap ban m sekirite non. M ta swete pou n toujou gen sekirite pou mikwo nou an. Lè n ban m yon bal avè l, m pa mouri. Lè m fè replik, pou yon bon replik li ye. Enhen. Ebyen oke. Pèp la, m ap di n eskize. Tout pèp la, oke, nou mèt retounen nan travay nou. Tout moun mèt retounen nan nòmal yo. Leta pran reskonsablite w. Pa vin fè dezòd Matisan. E Leta e pran reskonsablite w, travay, met sekirite nan peyi a. Met sekirite nan peyi a. Depi n konnen kay malerèz nou vin kraze, ap gen dezòd, m p ap pran l, m p ap pran l, m p ap pran l. Afè polis la vini, w ap bay gaz, ou vin fè operasyon, swiv pou wè, depi lapolis vin fè operasyon, li met pye l atè, l antre vin goumen a Izo, m p ap bloke lari. Men depi e kay malerèz nou vin kraze, m ap bloke l. M ap bloke l, m di n anpil eskiz, oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo. Oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo, mèt retounen nan aktivite yo. E m poze tèt frèt la. Ok. Atis la poze tèt frèt.